Yon gran salitasyon spesyal a tout moun ki abòne e tout moun k ap swiv chanèl Remèd Natirèl. Jodi a nou pral ansenye salitasyon an anglè, salitasyon fòmèl, salitasyon enfòmèl. Kòm nou kòmanse. Hello, good morning. Bonjou, good morning se nan maten jiska midi ou itilize good morning. Pandan tan sa n ap salye Gladys Avril k ap swiv chanèl la an Ayiti. N ap salye tou Wenchel Max k ap swiv kanal la Etazini. How are you? How do you do? Toulède vle di kouman w ye, men how do you do se yon salitasyon ki plis fòmèl li ye. Sa ou ka itilize l pou yon moun ou pa rekonèt oubyen yon moun ki pa zanmi w, yon moun ou pa gen twò gran lyen avè l. Salitasyon enfòmèl se hi, hey, how's it going? Tout sa yo se salitasyon enfòmèl. Pandan tan sa n ap salye Bòs Kalbwa ki gen oto parts li, Julis Auto Parts, sou wout entènasyonal nimewo 8. Se Auto Parts nou ka fè konfyans ki nan Fon Parizyen. Nimewo Auto Parts lan se nimewo 1, Julis Auto Parts nan Fon Parizyen, wout entènasyonal nimewo 8. How are you doing? How are you doing? Se kouman w ye. How is it going? Se kouman w ye. How are you doing? Se kouman w ye. Salitasyon sa yo se salitasyon enfòmèl yo ye. Ou pa ka itilize yo avèk moun ki pa zanmi w, se moun ki zanmi w ka itilize yo. Konsa tou, aprè salitasyon enfòmèl, gen salitasyon ki trè enfòmèl, se yo sa: What's up? What's new? What's going on? Tout sa yo vle di sa k pase, men se salitasyon ki trè trè enfòmèl yo ye. What's up? What's new? What's going on? N ap salye Julis, Nadine Julis an Frans, ki toujou ap swiv chanèl Remèd Natirèl. Julis Auto Parts, wout entènasyonal nimewo 8 nan Fon Parizyen, nimewo Auto Parts la se nimewo 1. Yon gran salitasyon Bòs Kalbwa, se yon pwofesyonèl k ap eksplike w kòman w ka rive enstale pyès la sou machin nan. Epi l ap eksplike w enpòtans pyès la tou. L ap eksplike w kisa k koz li rive deranje. Ou p ap peye fòmasyon an, men e sèlman pyès la w ap peye. What's up? What's new? What's going on? Tout sa yo se sa k pase. Gen salitasyon trè enfòmèl, se yo sa. Salitasyon trè enfòmèl se Are you okay? You alright? Are you okay? You alright? Yo itilize yo an Angletè. Gen kote Etazini yo itilize yo tou. Are you okay? Are you alright? Men sa yo se enfòmasyon, se salitasyon trè enfòmèl. Se sèlman bon, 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 bon zanmi w, moun ki trè pwòch ou ka itilize tip de salitasyon sa yo. Gen lòt ankò. Lòt salitasyon enfòmèl ki genyen aprè are you okay, alright, toulède sa yo vle di ou byen, ou annik wè moun nan ou di are you okay? You alright? Ou byen, toulède salitasyon sa yo, an Angletè, gen kèk zòn an Angletè yo itilize yo. Men ou menm lè w ap pale fò w toujou konnen ak kiyès moun pou w itilize salitasyon trè enfòmèl yo. Lòt ki genyen se howdy, hi, hiya, howdy, howdy, hiya, howdy yo itilize l Etazini, kèk kote Etazini, yo itilize l Kanada, hiya, kouman w ye, yo itilize l Kanada. Yo itilize.